Si repons lan se Ayiti, kisa kesyon an ye? Mes chéritures, nou konnen deja nou sou Dafka Haitian Show. Jodi a nou ansanm avèk yon potorik gason ansanm avèk nou la. Bonswa. Hello, bonswa. Non pa w se kòman? Non pa m se Vladimir. Vladimir, nou gen Vladimir ansanm avèk nou sou plato a la. Vladimir, Dafka Haitian Show gen kèlke ti kesyon pou l poze w alò ki pa twò difisil, m panse w ap ka reponn kanmenm. Wi, ann lage non. Ann lage. Moun ki pa gen vwa yo. Granmoun ki pa gen mikwo yo. Ou prè? Yeah. Ok, bon m di w yon bagay. Si repons lan se Ayiti, kisa kesyon an ye? Ti Joe mete sou koupe wi pou. Si repons lan se Ayiti, sa kesyon an ye? Oh shit. Ou pa gen pou di, al benyen. Klè. Oh, m se Ayisyen. Ou mal pati. Ki nasyonalite m? Non non gade yon sezisman. Retounen nan kò pou tande. Si repons lan se Ayiti, kisa kesyon an ye? Ki nasyonalite m? Met tchanpan an deyò. Gyèt manman w. De ki kote m soti? Bon se sa yo. Alò, e fanatik yo, se nou menm ki konnen e kòman nou pral pran sa nan men l, paske m poze l kesyon, si repons lan se Ayiti, kisa kesyon an ye? Ki kote w soti, Vladimir? Ann ale, nou prale ansanm avèk yon lòt kesyon, Vladimir. Konbyen pè chosèt ki genyen nan yon douzèn chosèt? Ok. Nou pa vle poul mezanmi, nou pa vle poul dèyè kamera. E di nou ankò Vladimir? 6 pè chosèt. 6 pè chosèt, fanatik yo se nou ki konnen sa se pou nou li ye. Ok, e ou genyen madanm ou e ke ou renmen anpil, men lè nou te ansanm, lè nou te ti jèn, nou te fèk ap vini, paran madanm ou pat vle w pou li. Nou fè anpil efò pou nou vin rive ansanm, bon yo vin admèt, yo dakò nou ansanm. Epi n ap pase nan yon espas, yo kidnape nou. Kidnapè yo di se swa 4 gason pase sou madanm ou oubyen youn fè masisi ansanm avè w, kisa w t ap fè? Bon, nòmalman, m panse y ap ban m yon ti tan pou m antann mwen a madanm mwen. Ay, men, sa difisil wi. Ti Joe mete sou koupe wi pou. Ay, masisi, oh shit! Ay. 4 gason ap pase sou madanm ou, yon sèl sèlman k ap pase sou. Yon sèl ap pase sou mwen. Yon sèl ap pase sou, 4 ap pase sou madanm ou an plas devan je w la la. Kisa w t ap dakò? Oh fuck! Men m panse sa kanmenm s on antant pou l ye e ant mwen menm avèk madanm mwen. Madanm ou pa la non. La a se ou m poze kesyon an, se ou k ap reponn mwen. Oh shit. Ah nou pase sou sa. Nou pase sou sa ou pa ka reponn. M pa ka reponn. Ou pa ka reponn. Non. Fanatik yo kite repons lan pou li mwen silvouplè paske si l pa ka reponn m panse m pa ka fòse l ok. Nou prale. Koze avèk yon fi ou zanmi deja oubyen yon fi ou fèk rankontre e sou kiyès w ap jwenn plis pawòl e poukisa? Kòmsi ou gen yon moun ki deja zanmi w e gen youn ou pa konnen. Avèk kiyès ou panse ou ka jwenn plis pawòl si w al koze? Bon, nòmalman, e, tou depan de nèg la. Men, l ap di, si w deja konn moun nan, moun nan deja zanmi w, donk, si se zanmi w li ye vrèman, donk gon seri de bagay ou gentan konnen lakay li, so, l ap fasil pou w rive sou li, e kòmsi pou w fè l konnen yon seri de bagay. M panse l ap plis, w ap jwenn plis pawòl pou w pale avèk moun ke w te deja zanmi an. Moun ke w te deja zanmi an. Yeah. Ok. E ki diferans ki genyen antre piki e vaksen? Oh shit. Piki e vaksen. M pa vrèman ka fè diferans lan non. Paske, men, e lè yon timoun piti, mwen tande yo di, yo mennen l al pran vaksen, men gen moun ki konn ap di konsa, yo ban m yon piki nan bò dèyè m, m pa vrèman ka fè diferans lan. Mezanmi! Ou pa vrèman ka fè diferans lan. Non. Ok. E manman Dafka genyen 3 pitit. Youn rele Lundi, youn rele Mardi. Ki non twazyèm nan? Jesus is Lord! Manman Dafka. Bon, se fanatik yo ki pral konnen. Dènye kesyon m pou ou. Ou gen yon lyon devan fas ou. De sou kote ou yo, gen yon dlo, depi ou mete pye w ladann sèlman, se ale. Pa gen kanpe ladann, se ale. E lyon, ou deja konnen kisa lyon peze. Epi pa dèyè ou gen Mendel. Ki chemen w ap pase? De sou kote m yo. Gen yon gwo dlo depi w met pye w ladann sèlman se ale byen rapid. Devan w ou gen yon lyon. Lyon sa ou gentan konn kisa l peze depi l bon se dechire. Epi dèyè w gen Mendel bon petèt ka pa fè w anyen. M ap fè youn nan sou kote m yo. Ke m ale yon fwa. W ap lage kò w nan dlo a. M ap lage kò m nan dlo a. Ou pito mouri. Non, nou konn dlo. Depi w met pye w nan dlo a ou tou ale. Nou konn dlo. N ap jere may nou. N ap jere may nou. Nou ap bay fann dèyè nou, nou pap bay lon pran nou. Ebyen, mèsi bokou Vladimir paske w te chwazi patisipe nan Dafka Haitian Show. Sa vrèman fè m plezi. Alò, fanatik yo, m swete nou kite kòmantè pou Vladimir pou nou di l kòman l te rive nan show a. Alò, Vladimir, m pa konnen si w gen yon bagay ou te anvi di ansanm avèk fanatik yo, ou ka di l. Bon, fanatik yo, nou konn sa li ye deja, se like, pataje. So, Dafka, lòt bagay, m ap felisite w pou travay w ap fè a. Mèsi bokou. E pi enpòtan, bon, m panse moun yo pa, yo vrèman pa konn non l e konn kiyès li ye. Se G-Love, nèg ki dèyè kameramann nan. Yo, gwo big up pou frè, kontinye frape jan w ap frape a. Anpil love pou ou. Yon fwa li ye. Respè, yon fwa. G-Love ou mèt retire kamera a sou mwen wi. M bon la.